Papa nou ki nan syèl la, nou leve vwa nou pou nou di w mèsi. Mèsi pou lavi. Mèsi pou lanmou w. Mèsi pou Rich Family Community. Jodi a, nou mete tèt ansanm pou nou vin adore w, pou nou vin chèche direksyon w, padon w, favè w ak pwoteksyon w sou tout sa n ap fè. Senyè, ou se Bondye ki pa janm chanje. Ou fidèl, ou renmen nou san kondisyon. Nou leve non w pi wo pase tout lòt non. Menm jan Sòm 136 vèsè premye di l, Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. O wi, ou renmen nou san kondisyon, Senyè. Nou leve non w pi wo pase tout lòt non. Nou adore w, nou di ou nou pap janm bliye tout favè w ap fè pou nou. Ou toujou la pou nou, ou pa janm lage nou. Mèsi Senyè pou tout sa ou fè deja nan Rich Family Community. Pou chak aktivite, pou chak manm, pou chak pwojè, pou tout moun ki pral pote kole. Mèsi pou espas ke n ap fonksyone, pou moun ou pral mete bò kote nou pou ede nou. Senyè, padone nou pou tout sa ke nou fè ki pa fè w plezi. Netwaye kè nou, panse blese nou yo. Leve nou ankò si nou te tonbe. Nou vle mache dwat devan w, Senyè. E menm jan pawòl la di nan 1 Jan premye vèsè 9, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. Se poutèt sa, Senyè, nou vle ou leve nou ankò si nou te tonbe. Nou vle mache dwat devan ou. Senyè, n ap mete Rich Family Community devan ou. Gade tout sa n ap fè pou ranfòse lanmou, inite, solidarite nan mitan jèn yo ak fanmi yo. Beni chak pwojè ke nou gen sou pye. Beni chak kategori moun ki entegre kominote a. Kite chak rasanbleman pote chanjman reyèl nan lavi chak moun. Mete pawòl sajès nan bouch nou. Ouvri kè moun k ap tande nou yo. Beni efò yo, ba yo favè, fè yo sèvi ak kè sensè. Mete souri sou vizyon nou. Ouvè pòt finansman, don ak soutyen pou nou nan kominote a. Etabli rèy ou nan chak zòn kote nou mete pye. E menm jan nan Pwovèb 16 vèsè 3, li di, Recommande à l'Éternel tes œuvres et tes projets réussiront. Nou vle, Senyè Dye, ou etabli rèy ou nan chak zòn kote nou mete pye nou, e pou pwojè nou yo reyisi dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou leve tout manm kominote a, okenn pa dwe dekouraje. Nou priye pou fanmi yo, travay yo, sante yo, espwa yo. Senyè, rale yo pi pre ou, ba yo vizyon, direksyon ak lapè. Nou deklare dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, chak plan Rich Family Community ap reyisi. Amèn. Nou deklare dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, chak aktivite ap gen enpak sou zile a. Amèn. Nou deklare dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, peyi nou p ap rete menm jan l ye la. Peyi nou p ap rete avèk ensekirite a. Nou deklare dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, lanmou ak inite ap dirije nan peyi nou, nan kominote a, sou zile Lagonav, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. E menm jan Filipyen 4 vèsè 13 di, Je puis tout par celui qui me fortifie. Papa, mèsi paske ou tande nou. Nou kite tout bagay nan men ou. Nou ap fè pati yon jenerasyon, yon kominote k ap chanje listwa. Nou leve drapo Rich Family Community nan non Jezi Kris. Nou leve drapo Ayiti nan non Jezi Kris. E soti lakay nou rive nan tout kominote a, ke chanjman ke n ap pwomne a, ke nou reyisi l dans le nom de Jésus Christ Nazareth. Nou priye konsa dans le nom de Jésus, au nom de Jésus. Mèsi Seyè, mèsi pou gras ou, au nom de Jésus Christ. Amen. Ayiti! Ayiti!